Hello timoun, hello timoun, se atis pa nou, Bianca. So, m vin lakay Nono a la timoun, m vin prank li, m vin prank li. Men l pa konnen si m ap prank li non. Li pa la, li nan chanm li an, li nan chanm li an. M deside prank li timoun. Prank lan se kisa? M ap di l konsa ke m pap jwe nan pwodiksyon l lan ankò. M pap jwe nan pwodiksyon l lan ankò. Pou m wè sa l ap di m. Pou m wè sa l ap di m. Ou tande timoun? Koze, ann swiv ansanm avè m, ann swiv ansanm avè m. M pral rele l kounya la. Nono, m pale w. M gen bagay m di w. Bon, w ta vin lakay ou pa t menm di m sa jodi a ou vini. E pandan m sou wout la la m di a ban m antre lakay ou an wi. Apre sa ou anfòm? M anfòm wi. E ou menm? M anfòm wi. Men mwen wi cheri. E On bagay m gen pou m di w la wi, men m pa konn kòman ke ou pral pran sa. Sa l ye la? Ou konnen ke m pa deside jwe pou ou ankò. Kisa? M pa deside jwe pou ou ankò nan pwodiksyon an. Ou pa deside jwe pou mwen ankò nan pwodiksyon an? Non. Poukisa? Paske m pa santi m alèz, m pa santi m alèz. Non, non. Di m poukisa. M jis pa santi m alèz nan pwodiksyon an, Nono. Kote w pa ka konprann la? Ou te jis pase la pou te fè m konnen ke ou p ap jwe la ankò, ou pou di konsa pandan w pase ou vin la oubyen? M te jis pase la, m te sou wout lan epi m tou di a ban m antre lakay ou an pou m ka di w sa. Ah, cheri, ou fè m fache la wi. Ou fache? Poukisa w fache a la? Ou di w p ap jwe nan pwodiksyon ankò pandansetan ou nan premye epizòd, dezyèm epizòd. Twazyèm epizòd pral dèyè ou di ou pap jwe ladann ankò. Non. E mwen kisa m pral fè la? Ou tou kraze gwoup la nan menm? M pa konnen, w ap chèche yon lòt staff. Non, ou tou kraze gwoup la nan menm. Non, m wè sa, ou tou kraze gwoup la nan menm. M pa kraze gwoup Nono, m jis pa retwouve m nan pwodiksyon an. Ok, bon, ok, bon, m fè ti pale avè w. Kisa w pa renmen menm nan sa w fè deja? E pa m byen di w wi, m di w m pa santi mwen alèz nan pwodiksyon an. M deside retire kò m nan pwodiksyon an. Kisa k fè sa? M pa alèz. Kisa k fè w pa alèz nan pwodiksyon an? Fò w di m avan w kite, ou pa ka chwazi di m ou kite. M pa alèz, m jis pa alèz, m pa renmen kadans medam yo, anpil lòt bagay. Sa vle di, ou gentan nan kont ak medam yo la? M pa nan kont ak medam yo non. Sa vle pou medam yo w ap kite pwodiksyon an? Non, m pa alèz. Ou mande m sa k fè ke m pa alèz. Ou te vin nan pwodiksyon an, se pou te kraze l ki fè w fè sa? Non, m pa pou kraze l. Non, se pou te kraze l pou w fè sa, ou fè m fache. Kounye a e pou te kraze l pou w fè sa? Non e pa pou te kraze non non. M jis pa alèz nan yon pwodiksyon, m di w sa. Men apèn nou kòmanse bagay pou kijan pa alèz pou jis pou di konsa ou ba l vag. Kisa m fè la? M ap tou kite fè bagay sa wi, m pa ladann ankò menm non. M pa ladann, m pa ladann, non pa fè m sa, ou pa fè m bagay konsa, m pa dakò bagay konsa menm. M pa dakò sa. Apèn ou vin nan yon pwodiksyon pou gentan, ou gentan, ou pa gen On semèn ou gentan di ou kitel, ou krazel, ou te vini pou kraze? E pa de pou m te vini te kraze, m santi m pa alèz. E m pat, m pat, m pat, m pat ba w sa non. Non, m pat ba w sa non. An men vin nou chita non. M te kwè nan ou, m te kwè nan ou anpil. Non, ou fè m fache anpil, m te kwè nan ou wi. E depi w kite, depi w kite, m ap tou al fè kanaval, m pap, m pap jwe feyton ankò. Kman w ap jwe feyton an? 2021 m nan kanaval, 2021 rèd. M tou kite sa. Oh. M pral tou siprime nimewo telefòn ou nan telefòn mwen. Paske non, m ap tou siprime. Kòman pou siprime nimewo m nan? Nou ka still toujou ret zanmi. M gen dwa pa ka jwe nan pwodiksyon nan. Non, m pa zanmi moun, m pa zanmi moun ki nan stil sa yo. Apèn nou bagay kounye a ou gentan ap di m kite ou kite. Nou ka still toujou zanmi. Kòman nou pa zanmi an? Depi oparavan nou pa t zanmi. Sa m pral di avè w? Kòman sa pral di ansanm avè m nan? Kisa m pral di ansanm avè w? Ou te nan yon pwodiksyon ansanm avè m, ou kite l. Ou kraze l. M pa kraze l non. E m ap tou pa gen pwodiksyon ankò. Se ou menm, oh, se ou menm ki gide m pa t konnen w di w kraze l. Tande sa m pral fè la. Ouvri, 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 ouvri m al chache, al chache moun ki pa menm konn anyen nan lari a pou vin mete nan pozisyon pou vin kraze afè m nèt. M ap tou kite l, 2021 kanaval li ye. Li pa fanatik mwen nan kanaval non. Antoulèka Nono e sa m te pase pou m di w la, so m di w m pa nan pwodiksyon ankò, m pa nan pwodiksyon ankò, m panse ke w ap konprann. M al chèche yon lòt staff ou fè feyton. M pa nan staff, m pa nan fè anyen ankò. M fini. Fini, m pa, ou pa rele m nan telefòn mwen. Pa vin lakay mwen ankò. E pa mete m deyò nan ti tèt kay ou an. Ou mèt te tou kòmanse leve ale wi. Ou serye? Leve ale wi. Sa w fè la? Ou pa nan pwodiksyon, sa w vin fè la? Oh, m ka toujou vin lakay ou. E pa pwodiksyon ki te fè nou zanmi. Kon kisa m ap vin fè an? W ap vin manje? Manje pou ou ankò. Manje m pa pou ou ankò paske bon, ou kraze, on bagay nou gen ansanm ou kraze. E w ap mande m, e w ap manke m dega, Nono. Sa m fè m manje, m ap ba w manje. M pa zanmi w, m pa anyen pou ou ankò. Apati de jodi a, ou pa bezwen vin la, apati de jodi a. E vre, ou serye? Bon, ou kraze pwodiksyon. On pwodiksyon n ap fè, n ap avanse konsa epi apèn nou kòmanse avanse ou vin kraze l. Sa w te vle m fè la? Oh, sa fè m mal menm. Apèn nou kòmanse yon bagay, banm tou siprime nimewo a tout bon, pase nimewo. Oh, ou serye w ap siprime nimewo m tout bon? Ou siprime. S on prank Nono. W t ap siprime nimewo telefòn mwen vre? Kisa? S on prank. Gade, gade, gade sa, gade sa, wè, wè. S on prank! M prank ou, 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 m prank ou. Ale. Kisa? Ou wè kamera ap mache? M prank ou! Se kounya la timoun m wè vrèman vizaj Nono. Bòs Nono. Wè je m, wè. Fè sanw, fè sanw, wè. San prèske koule wi. Ooh m prank li timoun. M wè vrèman vizaj li. Depi lè m vin ansanm avèk Nono m resi wè l fache. So e pa vre Nono, m ap la ansanm avè w nan team nan jiskaske m pa konnen ankò paske m pwomèt ou ke m ap la ansanm avè w. E Family Prodz m renmen nou anpil, m renmen tout staff la nèt. E n ap travay, e n ap travay anpil pou n fè fan yo kontan, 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 kontan. Mwah. Ciao. Di team Bianca. Ale non, ou pa bezwen fache. Ale, di team Bianca. Team Bianca. Ok, plek, plek. N ap jwenn prank sa sou channel Boss Nono. Men Nono. Men Nono. N ap jwenn prank sa sou Men Nono. Al abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Nou gen yon bèl feyton ki sou channel Family Prodz. Yon bèl feyton, une femme pour deux. Li vrèman bèl, l ap kraze teren. Ou menm ki poko gad feyton sa, m espere ke w al gade l. W al gade l, like li, pataje l, kite yon kòmantè pou nou. Staff Family Prodz renmen nou anpil timoun. Bizou. Mwah. N ap wè nan yon lòt pwochèn fwa, nan yon lòt videyo. Mwah.